Salut à tous, byenvini nan etid biblik mwen an. Jodi a mwen vle pale nou de chemen de la foi e mwen ap li pawòl lan se nan Jenèz chapitre 25, m ap li vèsè 21 an pou rive nan vèsè 22 an. Apre m ap li vèsè 28 lan. An nou li ansanm avèk mwen. Madan Izarak pa t ka fè pitit, Izarak lapriyè Senyè a pou li. Senyè a ba reponn Rebeka, madanm li vin ansent. De ti piti yo t ap plede goumen nan vant li. Rebeka di, Si se konsa, mwen pa konprann anyen. L al lapriyè Senyè a. Senyè a reponn li, Ou gen de nasyon nan vant ou, w ap fè de pèp, chak sou bò pa yo, youn p ap vle wè lòt. Youn ap pi gran pase lòt. Pi gran an ap pral sou zòd pi piti an. M rive nan vèsè 23. Genyen chemen lafwa ke nou konnen, gen chemen lafwa ke Bondye trase pou nou. Chemen lafwa ke Bondye vle nou viv lan, kit nou byen mache, kit nou pa byen mache, Bondye ap toujou travay. Donk, si nou gad pran le ka de Abraham, Abraham te resevwa pwomès pou l ap vin devni papa nasyon. Men lòske nou kòmanse gade lavi Abraham, se a laj de 75 an ke Abraham te gen pwomès sa pou l vin devni papa nasyon. Men Abraham te vin genyen 100 an. Pandan, e a 100 an ke Bondye te akonpli pwomès li. Men pandan peryòd 25 an sa, Abraham te fè anpil erè, bay manti, li pran lòt fanm, li di Sara se sè l, li pa madanm li. Donk, si nou wè ke pwomès Bondye ki ap presede Abraham nan, donk li te toujou la. Men nan mitan peryòd lan, Abraham te toujou viv diferan de pwomès ke Bondye ba l la. Men pwomès Bondye a pa janmen fayi. Paske premyèman, lòske nou, anvan, lòske nou fin sove, nou resevwa sali an, Bondye ban nou pwomès. E pwomès li ban nou an, li enfayib e l ap toujou la pou l akonpli l selon fason ke Bondye di l lan. Men anpil moun, yo toujou panse ke se yo pou eseye pou yo akonpli pwomès Bondye. Abraham pa t eseye pou akonpli pwomès Bondye. Bondye te ba li pwomès lan ke l ap ba li papa nasyon. Donk, kit li fè erè, kit li fè byen, kit rezilta ke l te genyen yo, se pa vrèman sa ki vrèman enpòtan devan Bondye, paske li te genyen pwomès, e Bondye te vle akonpli pwomès li nan lavi nou. Donk, se menm pou nou menm tou. Lòske nou rankontre avèk pwomès Bondye nan lavi nou, si o si, Bondye li ap travay. Nenpòt fason ke nou kwè l lan, Bondye li menm l ap travay. La a, genyen istwa Jakòb avèk Ezaou. Nou genyen Rebeka ki se pwen santral lan. Rebeka te nan sitiyasyon de sterilite, li pa t ka fè timoun. Mari l vin priye pou li, ebyen Bondye bay gras, li vin ansent. Men lòske l vin ansent, toujou li pa ka konprann sitiyasyon l ap viv la, paske lòske anpil moun panse ke lòske yo fin resevwa gras Bondye, mizèrikòd Bondye, yo panse ke p ap gen sitiyasyon, men ap toujou gen sitiyasyon. Men lè sitiyasyon an vin devan nou, ki moun nou konsilte? Ki moun nou al pale? Ki moun nou al mande? Se la, kòman nou rezoud? Èske nou eseye rezoud li selon nou menm? La nou wè ke lòske Rebeka nan kote sitiyasyon an, premye bagay ke Rebeka fè, l ale konsilte Senyè a. E lòske Rebeka konsilte Senyè a, kisa li di li? Li di li gen de nasyon nan vant li. E sa k pi enpòtan ke li di l lan, se ke li di li, pi gran an pral sou zòd pi piti an. Donk, pwomès, sèlman pawòl sa a, se yon pawòl madichon. Donk, kòman ke, selon koutim Izrayelit yo, sa vle di pi gran an, se li menm ki pou domine rès fanmi an. Men pawòl lan di ke se pi piti an k ap gouvène pi gran an. Donk, byenke Rebeka te tande pwomès sa a, kit te gen sitiyasyon, kit te gen pwoblèm, sa pa vrèman enpòtan, li ka wè, li te esteril, Bondye ba l gras, li vin gen timoun, e Bondye ba l de nasyon sa yo, ebyen, li vle swiv kisa Bondye vle travay pou li. Si n ap gade nan Jenèz chapitre 25, an nou li vèsè 28 lan avèk mwen, li di konsa ke Izaak te pito Ezaou paske l te renmen manje jibye, men Rebeka te renmen Jakòb. Gen de tip de lanmou. Gen lanmou lòske nou moun renmen nou pou yon bagay. Men gen lanmou ki san mezi, san ke w pa fè anyen, san ke w pa gen kondisyon. Si n gade lòske de timoun sa yo te fèt, Jakòb se te timoun ki te renmen rete nan kay. Ezaou se yon timoun ki te toujou ap fè mouvman, sa vle di toujou ap fè, toujou nan, sa vle di te vin devni yon gran gason, yon bo gason, sa vle di li yon gason ki viril. Men Jakòb se yon gason ki te sèlman te rete anndan kay. Donk, se fèt ke Jakòb rete anndan kay, ebyen, Jakòb, se toujou nan pye manman l li toujou rete. Men, byenke Rebeka te ka twonpe pou l wè, an, si Ezaou vin devni chèf fanmi an, li t ap pi bon, paske li viril, li bon. Men, Rebeka, nan kè Rebeka, li genyen, sa genyen pwomès Bondye. Li pa gade sou feblès Jakòb, li pa gade sou moun ke Jakòb ye an, men sèlman li kwè ke, an, Jakòb pral vin gouvène Ezaou. Men, èske nan kè l pa ta di ke, ah, si li t al devan Bondye, li te ka chanje l, men sèlman li te toujou rete nan kwè nan pwomès Bondye a. Pwomès Bondye a se yon pwomès ki san parèy. E si nou kwè ladan li, Bondye si osi l ap travay nan lavi nou. Rebeka, atravè pwomès li te kwè nan Bondye, ebyen Bondye te travay pou li. E si n ap gade, pou n gade nan vèsè 28 lan, Jakòb sèlman te gen lanmou manman li. E manman Rebeka te renmen Jakòb san ke li pa mande anyen. E lòske nou gade Izaak, Izaak te renmen Ezaou paske Ezaou te konn prepare jibye pou l manje. Donk pou nou gade la, nou wè ke an moun, lanmou ke Izaak te gen pou Ezaou an, se te lanmou ke atravè de manje ke li ba li. Men Rebeka li menm te renmen Jakòb san mezi. Byenke li konnen Jakòb gen feblès, byenke li konnen Jakòb genyen sitiyasyon, men li te toujou kwè ke Jakòb kapab fè tout bagay, paske pwomès Bondye ki sou Jakòb lan, li kapab akonpli egzakteman. Donk se menm jan tou pou lavi nou. Ki tip de moun ke nou vle ye? Nan ki chemen lafwa nou vle mache? Donk lè nou gade se lalwa di nou, pou nou kapab resevwa benediksyon, nou dwe fè konsa, nou fè konsa. Men gras lan, kisa l di nou? Pou nou jwenn benediksyon, nou pa bezwen fè anyen. Sèlman, ale devan Bondye atravè Jezi Kris. Si n al devan Bondye avèk Jezi Kris, n ap jwenn gras. Men si nou al devan lalwa, ebyen lalwa l ap kondane nou gon kondisyon. E menm si n ta eseye fè tout sa lalwa mande, nou p ap janm kapab resevwa benediksyon vre. N ap toujou jwenn madichon. Ezaou, si n ap gade, si nou kontinye li Jenèz chapitre 25, 26, 27, 28, n ap wè kòman ke lavi Ezaou te ye. Menm si Ezaou fè tout sa ki posib pou te bay Jakòb e papa li aksè pou kapab asepte benediksyon men papa a, li pa t janm ka jwenn benediksyon pou.